An palan de sa cheri, sa w te fè avan an, li enteresan anpil wi. Poukisa w di sa? Ah, ou pa kwè? Ah, li pa enteresan. Kòman ou bèl jodi an. M pa bèl pou ou menm. Sa k pou ou a fò m ba ou l. Ey, an palan de sa, e pa w vin la jodi a ou pa vin? Fè ti ban mwen, cheri. Oh, mwen menm. Son bagay w ap fè pou premye fwa, ou pa ka fè Ou menm ki vin wè, ou menm ki pou mwen. Oh, m ap fè l pou ou. Sa m wè la ti bouton. Bonswa manman. Bonswa manman, depi kilè m te gen pitit? Dodo, gade. Anlè a, ou tan mare a ou? Dodo, ann ale, ale. Ann ale, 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 ale. Mesi. Gade afè m gon ti kòb nan menm. Titon pase kote m, Titon ap plenyen, di afè l pa bon. Titon panse l ka brase m mesye. Mwen menm Dodo, Titon panse l ka brase m. Titon pa janm mache a moun nan mesye, m pa janm wè plane Titon yon jou non. Titon toujou kon lè l kontre a moun, domin li bay, domin li bay. E mwen m konnen fò m bon sou Titon mwen. Mwen Dodo, mwen fò m bon sou Titon mwen. Nan lavi sa a di m monchè. Pou Titon panse l gen may pase m. Non monchè. Titon pa ka gen may pase m mwen. Fò m brase Titon mwen. E antoulèka menn, ban m sot la papa. Si Titon vin la pou l pa kontre avè m la papa. Jodi a, m vrèman etone wi de mesaj sa. Kounye a la, men, bagay sa yon ti jan etone m paske gen bagay m pa konprann jodi a menm pastè mal lage, sitou bagay apokalips sa, mwen menm m pè wi. M pè tande pale de apokalips. Men kanmenm, nou oblije reziye nou, paske fò nou aprann labib, fò nou konn sa k gen. Fò nou fouye bib lan dabò pou nou konn. Tèt chaje. Mesye! M ri Dodo, mesye. M ri Dodo, wi. Nan kòb Dodo a, m ri Dodo konsa, wi. Ban m 25 goud, m achte yon bonbon. Li pa genyen. Epi, li di m konsa, n al nan mango. Nèg ki frekan. Misye frekan vre. Dodo kòmsi panse kòmsi li eklere pase m. Lè m rive pi wo a, m wè kòb la atè a, mesye m fè kòb la, m pran kòb la. Wouuuu, sa mwen menm, bèl kout kòb mesye. E m te grangou. E m te grangou. Men Dodo panse li eklere pase m. Ah! Li pa wè si m fè kòb. Li pa wè si m fè kòb. Li pa wè anyen. M pran lajan. Dodo. Dodo gen lajan nan pòch li. L ap sere, l ap sere. Men sa w di m nan? Sa w di m nan? Sa k ap sere lajan konsa? E te gen kòb? M ap mouri grangou. Vini pou nou pale, pa sa rete, baby, san ou. E kè m se pi gwo kado m te ka ba ou. Èske se syèl la pou mwen ba ou? Baby, talk to me, want listen to you, my darling. 'Cause I need you, 'cause I need you. Salut, comment vas-tu? Kòman fòm sa chérie? Sa fè plizyè fwa m pase sou wout mwen. M ap pale avè w, ou refize reponn mwen. Kisa k fè sa? Men kisa w te di m menm pou m reponn ou? Chérie, mwen bezwen zanmi w anpil. Men konbyen fwa pou m di w m pa bezwen zanmi? Kèt, Se vre ou gen dwa pa bezwen li, men ou konn kòman bagay yo ye nan lavi a, chak moun gen yon moun ke yo plis alèz, plis santi. Dèfwa yo ta anvi tande vwa l. Wi, m p ap ba w manti. M refè kè m kapital lanmou avèk kè w. Silvouplè, ban m yon ti chans. Ban m di w yon bagay byen. Ou wè mwen menm, m se sèl moun ki pa bezwen kenn moun sipriye m, sitou nan relasyon ke w bezwen rantre a. Sèt, bon, sa ka rive paran w pa vle w pale nan lari a moun. Ok. Èske w ka ban m nimewo w, silvouplè? Non, li pa enpòtan pou m pataje nimewo m avè w piske mwen pa bezwen zanmi w. Nimewo m pa oblije sou telefòn ou. M pa zanmi w, nimewo telefòn mwen pa oblije zanmi nimewo telefòn ou tou. Waw cheri, m gen yon grap lanmou nan kè m pou ou. Avè w, m vle dekouvri sa cheri. Kòman w ka fè sa bebe? M pa gen anyen m ka fè pou ou. Epitou, ban m di w yon pawòl. Dodo. M pa ka misye, pla, pla. E mwen lajan. Ba misye yon pye lèd. Ba! M pran lajan. Misye konnen bon bon bon. Se. Mwen ba. Oh, di a, pa chita yon jan. Lè m gen lajan sa, pa chita yon jan. Chita yon jan. E la, an amou dabò fòm fè, chita yon jan, stil boujwa. Stil boujwa, stil boujwa. Dodo ap vale van. Dodo. Dodo ap vale van. M swete pwochèn fwa nou rankontre ankò, paske byen ke m toujou wè w la, sa vle di ou rete tou prè a, pa vre? Wi, m rete tou prè. Sa vle di, èske li enpòtan pou ou, tankou, tan w ap pede pale de relasyon, olye ke lè ou kwaze m pou w ap pale m de zanmi, de mennaj, de lanmou, pale m pito de Jezi. Paske mwen se sak la, gade, se sous lavi m sa. Se la m pran plezi m, se li ki zanmi m, se li ki tout. Sa vle di timoun legliz ou ye? M te di w sa deja. E ou wè sa tou. Ok, m ap fè jan m, m ap fè kou m konnen paske m pa ka pa genyen paske m renmen w. Ou mèt te pastè a kanmenm fò m al legliz la. Fò m pale a pastè a paske m renmen w. Men pastè a pa ka fè w renmen avè m tou. Ou konn sa? Sa ka rive. Bon, de m al legliz la kanmenm. De m al legliz la kanmenm fò m genyen paske pastè a de ou mache yon kote avèk yon fanm. Li fasil pou yon fanm legliz. M ap deja pale pastè a pou l pa resevwa. Dakò? Dakò bebe, li pa enfo. Dakò. Kanmenm m ap genyen. Dakò. Genlè pantalon m manzè anba pou dam nan. Bon, kòm li di m se yon moun legliz li ye, m ap oblije fè yon jan menm ke m pa kapab, fò m eseye met pantalon m nan senti m, fò m gen manzè kanmenm. Fò m genyen e m ap genyen. Mesye, depi avan m pa wè Taïcha, m sonje l wi. Epi yon zanmi m pa ka dispanse, m pa ka viv san li. M pa konn kisa pou m ta fè la. Bon m eseye rele l m wè si m ap jwenn li. Oh oh! Men m rele Taïcha m pa jwenn li. Bon kòman m pral fè rès jounen an la? Mwen menm pa la, m pral pou kont mwen la m pa jwenn Taïcha. Sa m pral fè la? Hoo! On ti wifi la, m poze m la papa. M ta bezwen yon ti blòd mwen la papa, pou m dyaloge, pou m bay ti blag papa. Oh, yo, yo, bèl chèf, vin ba nou, vin ba nou, sa k gen la papa? Ah, nèg gen pwoblèm wi. Papa, sa w fè la menn? E lakay ou m nan pral la. M solo m la papa, m solo m nan yon ti wifi la menn, ou konn bagay yo menn. Sa, Ayisyen pa janm papa renmen bagay wifi. Ah, ou konn bagay yo, nèg gen pwoblèm kolo, nèg gen pwoblèm. Sa w konnen la menn? Sa w pwoblèm menn? Sa w konnen papa? Yon ti fanm menn kwaze avè, m byen si w konnen wi menn. Sa nèg sa pa janm pa gen pwoblèm mesye. Sèvant lan, sèvant lan. Yo! M ap met may sou manzè, m ap met may sou manzè, papa. Manzè pa janm vle reponn mwen menm. Ah, monchè, man, ou pa met jènjan deyò, man. Pa met jènjan, yo. M rale syèl la met sou tè a bay manzè, frè m. Waw, ou pa met jènjan deyò, man. Oh! Lè ke w ap koze avèk moun nan, ou sipoze ba l ti pawòl, bagay nòmal pou ki mache nan santiman l, man. Ou konprann sa m di w la? Ban m di w bagay. Sa vle di, gon fason ou ka mache. Ou konprann sa m di w la? Depi ou wè fanm nan, depi lòt bò ou wè fanm nan, ou gen dwa met pantalon sou tèt bouda w. Ou konprann sa m di w la? Ou mache konsa. Ou konprann sa m di w la? Jis pou non, pou moun nan te ka wè ki fason, kiyès moun ki kanpe devan w, monchè. Bon, m pa konn si w se yon sèvant. Ou konprann sa m di w la? M pa vle, sa vle di m bezwen gon kote w li. Si e sèvant oubyen si e moun la, pou menm nan sans li. Joel, bèl vag, men sa w ap fè. Èske w konn wè sè a, tankou pa egzanp, li avèk yon timoun nan men l, l ap mache? Non, m toujou wè l pou kò l. Si l avèk yon timoun, ou gen dwa chwazi, ou wè timoun nan, ou bay timoun nan kèk ti dola, ou konprann sa m di w la, kèk ti 5 goud. Yo, m pa ba w manti, men genlè e ou te ka jwenn nan sans sa, paske mwen renmen sa anpil wi, men. Bon, pa gen pwoblèm, m ka fè tout mwayen posib, jan l ye, jan l ye, m fè w gen fanm nan men. Konte sou mwen, men. M ta renmen sa, men. An ou mèt poze w konte sou mwen, epi jis tout bagay ap oke, men. Ou konprann sa m di w? A, m konn sa, ayisyen pa m pa renmen fè woulib sou moun. Ebyen oke, men, n ap pale, m ap jere w. M pa santi m alèz lè m chita, m pa wè ti dam nan bò kote m nan. Kèt, tout sa m fè, m al ansanm avè l, li pa ret pran pawòl nan men. Bon, kisa pou m fè nan ka sa? Kwaze avè l, manman n pa vle, manman n pa vle. E mwen, m renmen fanm nan, m renmen l anpil baz. Lè m gad bò kote m nan, m pa wè l, m pa santi m alèz menm. Ok, m konn kisa m ap fè. Ti dam ki rete bò kote l la anba, bò lakay li rete. Zanmi m li ye kantmenm m ap eseye pale de sa ansanm avè l, petèt mèt yon konsèy la ba l pou mwen. M ap wè si m ap bon sou fanm nan. Paske zanmi m li ye, zanmi m li ye, depi m pale ansanm avè l, kantmenm m panse li ka ban m yon ide. Depi l bay fanm nan yon konsèy, li ka kwè nan mwen, paske l byen avè m e li byen a fanm nan. M ap eseye sou pwen sa pou m wè si m a bon. La m pa kapab, m pa kapab. M ap eseye sou pwen sa. Fanm m renmen men li fè m pase mizè. Toulèka m gen lontan m chita la, m deplase. Pase, m santi m alèz finalman, m santi m deja. Fò m jere misye, paske si m pull up sou misye, misye ka fè m gen fanm nan. M ap jere sa. Kèt men, sa m ta dwe fè la men? Fò m fè yon ti mache mwen, omwen m ta jwenn lòt ti grenn bay, e may n ap mete nan lari a. M ap eseye desann lakay li an m wè si m pap jwenn avè l pou jounen an paske m anvi wè Dayou. Li ka gen kèk pwoblèm ke m pa konnen. M ap eseye al gade m wè. M ta rele manman l, m pa konn si m ap jwenn manman l sou telefòn li. M pa konnen non, m anvi wè Dayou, m anvi tande l. M pa jwenn manmi Dayou. Bon kisa m pral fè la? Tayou pa konn fè tout tan sa pou nou pa kwaze. Sa Tayou ap fè m konsa? E Tayou konnen m pa ka viv san li. Poukisa? Pita kanmenm, m ap jwenn a Tayou, fòk m al wè Tayou pou m konn sa k pase. Gade ti mennaj li an k ap ba l pwoblèm tou l pa sòti non. Tout sa sa la w pa janm konnen. Pita m ap eseye jere sa, fò l di m sa k te pase. Yo, bagay sa menm, kòman, ou te wè lady yo nan klèb la yè swa menm? Yo, li te eksan anpil wi frè m. Ou konn ki dènye fanm m renmen? E fanm ki gen bout pantalon sou li a baz. Yon ti bout jip nan mòdè. Wouy! Sa eksan anpil wi frè m. Fanm yo sanble dominikèn, brezilyèn wi menn. Yo, m pa ba w manti, Ayiti gen moun papa. Ayiti gen moun menn. Yo, m pap tèlman rete la non papa, nou fè twòp tan la menn. Anben nan vire non menn, n ap pran nan lè a. N ap ale menn. Yeah, yeah. Yo, Yo, ah, monchè men, ou pa ka jwenn yon bagay men pou, ah, monchè men, ou pa, ah, ansanm nou sot ap pale anba la men pou ou jwenn yon bagay atè la pou ap sere men. Ah, monchè, ou pa jwenn menm si l te yon vye tenten men, e wè, e patnè m, wi. Ah, monchè men. Fòse pale ansanm avè l, monchè. Ah, pa gen pwoblèm, monchè. Men kòb la nan men, monchè. Men, non, non. Men kòb la nan men, men kòb la nan men, men. Yo, e pa piti w ban mwen menm. Oh. Ah, monchè, non, ou pa ka pi gran pase m, baz, ou pa ka ban m pi piti a menm. Si moun pa bagay, m m bat avè w. Nou pa zanmi ankò, frè m. Kòman w bat avè m? W ap ban m, w ap ban m, w ap ban m. Bon, w ap ban m de baz. Ah, monchè. W ap oblije ban m de, m ap goumen avè w, papa. Monchè, oh.